Créole à l'heure de l'ambiance, le tout dernier album du groupe Massage, un album tant attendu, est finalement sur le marché. Un album qui comporte 11 superbes chansons. Et comme je vous avais dit vendredi dernier, nou te gen pou nou rankontre avèk ekip sa. E jis avan nou ale pi lwen, n ap fè w swiv nou, epi nou pral rankontre ansanm avèk yo nan studio Massage. Et bien sûr, nous sommes au studio du groupe Massage. Juste avant de prendre contact avec eux, je vous propose une pause publicitaire et je vous reviens tout de suite. Yon non petèt ki gen anpil pwen dentèwogasyon dèyè li, dotan plis lè nou konnen pasaj jenn fanm a jenn gason sa yo nan zafè mizik ayisyèn nan e bèl travay ke y ap fè, e se byen Masaj. Sa Masaj reprezante pou yo, èske se sa l reprezante pou mwen, èske se sa l reprezante ou menm k ap gade aswè a la? Men moun nou panse ki plase ki te ka reponn kesyon sa a, se yo menm dabò, e m pa konnen kiyès nan yo ki ka pran chaj pou reponn nou a kesyon sa a. Kisa Masaj vle di? Bon, masaj, an un mot, tout moun deja konnen depi w di masaj, kisa masaj lan vle di pou kont pa l. E non masaj lan se Stanley ki vin avèk non an. Bon, Stanley pa la aswè an, l pa t ka nan entèvyou avèk nou, men se li ki parèt avèk non an. E masaj, ou ka entèprete l anpil fason. Men pou nou, masaj vle di yon bann bagay. Li vle di togetherness. Konprann, li vle di inite, li vle di e seryozite nan sa n ap fè an, nan mizik lan n ap jwe an. E nou pou sa nan CD a, paske nan CD an nou mete tout efò nou ladan l, nou 100% nan tout sa n ap fè an, depi lè n kòmanse an jiska lafen an. Ronald ta renmen ajoute yon bagay. Ok, sa m ta gen dwa m ap ajoute, se ke nou deja konnen ke masaj se yon mo ki asosye avèk relaxation. Kòmsi m ta di w depi w vini, masaj se yon gwoup kòmsi m ta di w se pou weekend ou, ou te hyper ou depressed or anything like that. Masaj se yon gwoup ou ka vini pou vin relakse tèt ou. Paske masaj la se sa li vle di pou mwen. Se take away depression. Pressure. Youn nan bagay ki toujou ap domine nou antanke moun ki fè radyo e k ap swiv evolisyon mizik ayisyèn nan, e antanke moun ki fè pati de près la, nou panse ke togetherness nan yon djaz, nan yon gwoup, se yon bagay ki enpòtan anpil. E kijan nou pral travay pou nou kenbe gwoup Masaj e nan yon nivo kote ke tout moun ka di, a, bon, nou gen yon egzanp. Lè nou pran de egzanp, dabò, nou ka di gen de moun la nou konnen ki te fè pati de Eclipse, e se yon band ki, ke anpil moun Miami te renmen, yo soti avèk premye albòm yo, ki se yon gwoup ki te gen anpil fanatik dèyè li. Gen yon lòt pati menm ki soti de Tapaj. Bon, Tapaj se te youn nan band ki t ap bay bò isi an pwoblèm avèk asosyasyon nèg yo, jan yo te togetherness yo, jan yo te konn viv e fason ke yo te ye. Eclipse, yon pati de Eclipse jodi an e yon pati de Tapaj jodi an vin fòme Masaj. E kijan nou pral pwouve fason ke nou pral kenbe ansanm pou nou kenbe gwoup sa a omwen pou l kapab fè 2 zane nan Miami ap bay bon mizik? M ka reponn sa. M renmen kesyon sa a amò, Felicia. E m t ap atann mwen ak kesyon sa a pou m byen di w. E yon pati de Eclipse, yon pati de Tapaj vin fè Masaj. Pou m byen di w e ke se pa kòmsi, se pa yon kesyon de disiplin ki fè ke mwen menm mwen pran yon pati nan de Tapaj. Mwen menm avèk nèg Tapaj yo nou pa gen anyen kòmsi e nou pa gen okenn rankin antre nou, ou konprann? Nou zanmi pou jiska prezan. Epi se yon kesyon de biznis. Se youn nan pi gwo bagay ki egziste nan mond mizikal pa nou an menm, nou menm Ayisyen. Nou toujou mix biznis avèk tout lòt bagay ki vin dèyè l yo. Biznis pou kont pa l se yon lòt bagay. W ap jwe mizik, ou anvi jwe mizik, se yon lòt bagay diferan. Se yon kesyon de biznis. Bon, epi lè fini, e sa k fè Masaj pral last pou toutan, forever. Pou toutan Masaj ap last, se paske sa k sot nan Eclipse yo, yo fè yon eksperyans, yo aprann. Sa k te nan Tapaj yo, yo fè yon eksperyans, yo aprann. So, imajine w, nou fè eksperyans, nou aprann, ou konnen jan bagay kreyòl la di, e lè w pase maladi ou konn remèd. So se bagay la sa, nou tout la, nou pase maladi, so nou konn remèd, nou konn kijan pou n echape kèlke bagay, nou konn kisa pou n fè pou n arive, epi nou pran bagay lan pwofesyonèlman e nou pran l serye. E fòk nou di moun yo ke tip k ap pale bò kote nou an la, li rele Clack Cajuste. Clack Cajuste, ou kab petèt konn tande non sa deja, Cajuste, ki petèt pa enkoni pou yon pakèt moun k ap gade aswè a. Papa misye se youn nan Ayisyen ki fè yon pakèt bèl bagay nan konpa. E nou rejwenn feedback sa de papa, paske nou rankontre yon jenn gason k ap met bon konpa atè, e misye se yon trè bon aranjè tou. E se yon tip ki ekstrèmman, ekstrèmman entelijan e enteresan pou moun travay ansanm avèk li. E se yon moun ke nou ekstrèmman apresye, e m kwè ke Tapaj gen yon moun, Masaj alò, men n ap di Tapaj paske bon, se asosyasyon an toujou ki bay pwoblèm. E Masaj nou panse gen jodi a yon jenn gason ki ap travay ladan l e petèt ki kab pote mizik la ale byen lwen. Alò, mizik ayisyèn nan. E nou vanse pi lwen, nou jwenn yon lòt moun ki ekstrèmman enteresan nan gwoup lan. Nou vle pale de Ronald. Ronald se, li jwe gita. E se yon tip ki ekstrèmman enteresan, apa de gita ke l jwe, men se yon fashion designer. E gen anpil lòt bagay petèt li ka fè. Èske w kab pale nou de travay ou nan Masaj e tip de travay ke w fè an deyò de Masaj? Paske m kwè ke antan ke yon fashion designer, ou koud pou tout mesye sa yo ki nan Masaj. Yeah, bien sûr. Se mwen ki design foto, poster, premye poster nou te fè a, epi se mwen ki ap design pou abiman ke n ap soti pou samdi an osi. Avèk, beside designing clothes epi jwe mizik e konpoze mizik also, nan djaz la, mwen konsidere tèt mwen as a father figure for everybody because se, asi mwen ta di nou se ti lepè a yo rele nan djaz la. Ah wi, ti lepè a. So, se yon sòt de father figure mwen nan djaz la. So, as much as I can, try to keep everybody together, but you know, everybody is doing the same work also at the same time. Yon moun, yon lòt moun ki ekstrèmman enteresant nan djaz la, se yon fi, e non l se Linda. Linda se yon moun ke n ap swiv de prè sa fè lontan, e m kwè ke youn nan moun ke nou souvan pale de li lè n ap pale de medam ki nan nouvèl jenerasyon ayisyèn nan, e youn nan moun ki toujou soti nan bouch nou, e se non Linda. Se yon dam ki pa gen anpil fizik, men nan vwa li, se pa pwoche. Paske lè dam sa ap chante, li vrèman bouje moun, e nan sa l ap di nan mikwo an, e sitou jan l danse sou sèn. E m sur ke w ap anvi fè yon ti pale avèk Linda. E kòman w ye, Linda? Well, I'm fine, thank you. Thank you for the nice thing that you say about me. You're welcome. Actually, I can't explain to what I say or what I do on stage. I have to see them on Saturday and check that out. Saturday night, the 13th. Yeah, samdi. Yeah, samdi 13. Alò, nan wikenn sa menm, Nan wikenn sa. Demen swa, y ap gen chans pou y al gade Masaj k ap pèfòme nan K's Night Club. E sa nou sot di la, e y ap gen chans yo menm wè live de Linda, sa nou sot di a. E de Linda, n ap pase avèk yon lòt moun kounye a ki s on pèsonalite ase enpòtan e enteresan nan Masaj. Nou vle pale de André. André jwe konga nan Masaj e se konsa l vle nou di li. E tout moun ki konnen konga se tanbou. E bon, misye se konga l vle nou di nou menm. So nou oblije pran responsablite pou nou di sa pou li. E André, e sa fè lontan ke n ap swiv ou. E nou panse ke ou s on moun ki gen ekstrèmman de talan, ekstrèmman enpòtan lakay ou, ke petèt anpil Ayisyen pa konnen. E misye fè anpil lòt bagay apa de konga ke l jwe nan Masaj. Èske w ka fè yon ti pale n de tèt ou? Ah, ok. Kòm ou pale de konga, kòm nou nan mizik, m jwe bass. Paske e sa m te konn jwe anvan. Epi m drawing tou, m ka plis anpil bagay mwen fè tou, konprann, ou gen dwa montre kèk nan sa mwen fè. E fò nou di moun yo ke sa k nan men m nan la, dabò se flyers pou Aratem 95, se André ki design sa. Aratem 95, flyers ke y ap wè nan lari an, se André ki design sa. Alò, s on tip ki ekstrèmman, ekstrèmman enteresan. Misye pa sèlman fè grafik, men misye fè modeling tou, li patisipe nan diferan fashion show, e fè yon seri de shooting pou, avèk modèl, e nan videyo mizik yon seri de ameriken. E youn nan lòt klip de travay misye, m ka montre nou trè vit, se yon tip de travay konsa. Alò, se de jèn ayisyen ki ap evolye ekstrèmman, ekstrèmman byen sou mache ayisyèn nan, ke petèt anpil nan jèn yo ka pa konnen e anpil nan granmoun tou ki ap swiv emisyon aswè a pa konnen talan jèn mizisyen sa yo. E se de moun, m panse ke ki pote non sèlman mizik ayisyèn nan, men kanmenm anpil de travay yo kab pote ale trè lwen e enfliyanse lòt jèn ki nan bò isi yo, ki lekòl, ki nan high school, ki ta renmen vin yon bagay serye, pou yo panse ke se pa sèlman nan kanpe nan lari an, pran dwòg epi, konprann, ale nan night clubs, have fun, men gen yon pakèt bagay pozitif ke yo ka fè pou yo rann sosyete nou an, alò sosyete ayisyèn nan vini yon sosyete ki pi pwòp, e ki pi onèt, epi yon sosyete kote ke nou menm nou ta, antanke ti Ayisyen, nou ka fyè pou nou pale de li. E n ap soti nan André, e jis avan nou ale nan yon lòt mizisyen ki patisipe nan Band Masaj, n ap pran yon ti pòz piblisitè, n ap tounen toutswit. Bon retour, w ap swiv emisyon Kontak Kreyòl ki pase chak vandredi a pati de lè sa a. E kote nou ye la, nou nan studio Masaj Live, n ap rankontre mesye dam sa yo ki fèk soti yon albòm, yon albòm ki gen 11 titres, nou ka di les unes plus jolies que les autres, kankou nou toujou di li, e tit albòm sa a se Ouvè Won. E jis avan n ale pi lwen, n ap pale ansanm avèk Carlo. Carlo li menm ki pral fè yon ti pale n de tit albòm sa a, Ouvè Won. Sa Ouvè Won vle di? Ouvè Won gen anpil bagay ladan l. Tou dabò, anvan m ale sou Ouvè Won, vle di mwen menm se Carlo, se youn moun ki jwe gong nan djaz la. Mwen vin fè yon diferans nan gong nan, nan enstriman sa a. Nan konga avèk gong. Non, e pa konga nan, nan gong nan. Alò, ok. Ba moun yo cham gong nan sa gen ladan. Bon, pou afè de Ouvè Won, gen anpil bagay ladan. Mizik sa a ekri, se Gibson Balzac ki ekri li. But li mennen anpil bagay pou nou menm. Pratikman pou Masaj. Sa fè nou pran l, nou jwe l konsa jan l ye a. M pa ka ba w plis, ou konprann? Se pou moun al tande l, al tande l, Ouvè Won, sa vle di. Alò, chita sou yon sèt la ki ekstrèmman byen fèt. Fò nou di ke gen yon pakèt travay ki fèt la, e gen eklerasyon ki fèt avèk Sylvester e yon kokennchenn kameramann tou. Mesye menm, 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 bon, pou m pa, m p ap ka menm fin pale de li. Tout bagay misye fè, l t ap twò difisil pou n pale de li. E gade yon flo atè a la, e se misye, e gen Ronald, gen Carlo ki travay nan travay sa a, e Gibson, e bèl ti, tout bon, prèske bon, nèg yo di m tout Masaj, ki fè bèl bagay sa atè a, tout nèg yo vle kredi pou travay la. Ou gen non Felicia, ou gen non Felicia k la, ou gen non pa m ki la, ou gen Cookie, ou gen tout non nèg Masaj yo. Yon trè trè bèl travay e yo envesti tan yo pou yo fè sa. E se de moun ki ekstrèmman talantye, ki renmen bèl bagay, ki renmen jwe avèk ar. E lè w pran pa egzanp yon logo postè Masaj lan, se André ki bò kote m nan ki, this guy man, he's something. He's something else. This guy is into everything. So, m ap ban nou chans pou nou menm, nou al gade Masaj demen swa nan Club K's. E pou enfòmasyon, nou kab rele yo nan. 36 15. Twòp moun k ap bay nimewo. Ou ka gade, ou ka rele nou nan 754 36 15. Epi, sou menm bagay, m ta renmen pou tout moun sonje yon slogan, nou menm Masaj, m ta renmen tout moun sonje Masaj, c'est du bon zepis. That's it. That's it.